Audio Jungle. Audio Jungle. Pou y al vann Kanadyen zòn sa yo. Bon m pa menm pa konn si pa gen Kanadyen nan nèg ki vin touye moun pou yo a la. Nou pa ka gen kontwòl nèg sa yo. Nou pa ka gen kontwòl nèg sa yo paske abiye. Jan y ap pale a m pa ka gen kontwòl sa yo. Tèlman nèg yo byen ame oubyen? Nèg yo byen ame, nèg yo gen mini 14 nan men yo, nèg yo ou te mèt kanpe nenpòt 200 kilomèt nèg yo ap ba w bal nan mouda w. M60 nan men nèg. Wi nèg yo ap bay moun bal. A ki lè menm jisteman e kay sa yo boule? Monchè kay sa yo boule nan zòn 5 è di maten la, nèg depi 1 è 2 è di maten nèg yo gentan seke zòn nan y ap gen kontwòl zòn nan yo boule kay sa yo bò 5 è di maten. Bò 5 è di maten? Wi. E ou pa gen moun ki viktim nan zòn nan la? A si gen moun ki viktim nou poko konnen paske nou pa wè yo. Men gen kèk enfòmasyon ki ta fè kwè gen plizyè moun ki mouri. Wi gen moun ki mouri. Gen moun ki mouri nou poko wè yo paske kay boule tout bagay fè poud nou pa wè moun yo nou pa konn si yo pa mouri tou. Nèg yo antre yo pran papye tè. Pa menm papye tè a nèg yo antre yo pran nan kay la e tentatif sa yo vòlè bagay moun. Menm ti kòb nou gen pou nou viv nèg yo pran sa. Yon ti boutèy byè. Ki nèg yo sa? Ki nèg yo sa? Nèg Toto yo, nèg Toto yo, nèg Taraz yo k vini abiye, pa menm vòlè Pouchi a t avè yo tou. Ou konnen nèg yo ak gwo zam nan men yo tou. Pouchi a li menm kiyès li ye menm? On gang li ye, on gang li ye, l ap travay pou Toto, touye moun pou Toto. L ap touye moun pou Toto e nèg sa li menm k ap pwomennen moutre nèg sa yo kay moun pou yo pwomennen vin touye ti malere yo la. Jan n ap gade a la nou pa konn si pa gen moun atè a tou. Gen plizyè sitwayen ki deja pale avè nou fè konnen ke nèg se Toto yo menm akonpanye avèk gen nèg ti bwa e ki vin mennen operasyon sa yo. Bon mwen m pa konn ki nèg dirèkteman. Mwen menm nèg sa yo chaje nèg avè yo k abiye an UFGPN m pa konn ki nèg yo ye. Ak gwo zam nan men yo y ap bay moun bal. Bon moun pa ka ret depi w wè nèg sa yo ap vin nan yon lye se lage pou lage w pa ka ret kanpe. Paske nèg sa yo ap touye mezi moun nan zòn nan. Nou poko konn si tout moun nan zòn nan pa mouri tou non paske nou pa wè yo. E youn youn ti grenn moun nou wè. Yo vòlè tout bagay ki nan kay moun, pran telefòn, pran papye tè, pran tout bagay. Ou konnen yo bezwen pran tè sa pou yo vann li a Kanadyen. E pwoblèm sa k fè wè y ap chache goumen avè nou pou yo te ka pran papye tè a. Men yo pran papye tè a apre sa yo pran pòz yo boule kay. Men e papye tè a yo vin pran. Toto k voye vin pran. Djanmo Santo Petit. Bon, esplikasyon nou ka ba w sou sa lapolis mennen jodi a, se depi yè pandan nou chita anba, nou baze nou kote nou konn chita anba. Le moman nou chita anba, nou wè gen yon zoreken ki parèt nan tèt mòn nan, nan tèt bwapen an, li kanpe. Men nou pa, li lan liy nou, nou lan liy nou, nou pa okipe l. Gade gen 2 lòt machin ki parèt. Yo gen yon M14 nan men yo kòmanse ouvè bal, ouvè bal, nou kouri, nou repliye kote n te ye a. Kounye a, te gen yon wout kot nou konn pase nan galèt la, yo voye pou yon gredè, yo koupe wout la. Apre sa, nou pa okipe yo, se wout yo, yo koupe l, ke nou menm nou ka mache apye. Yon ti tan apre, nou rete, nèg yo frape bal, solèy vin kouche. Nou panse yo fini. Pandan nou chita anba, gen 3 machin ki pase pa anlè ki vin soti sou tèt nou. Lè yo vin soti, yo gen moun avè yo ki moutre yo zòn nan, ke nèg yo pa konn zòn nan. Kote w ye la, kot lapolis la soti a, si pa gon moun zòn nan k ap mennen l, li pa ka vin. Ki mennen l, men deblozay nèg yo. Nèg yo vin la apati de 5 è, kraze kay moun. Kraze kay moun, anvan yo kraze yo fouye kay yo, yo pran telefòn, yo pran kòb. Bon sa k pi mal la, gon dènye tab yo rive yo jwenn 7 dola sou tab la, yo pran l. Ke ou tande lapolis ap fè operasyon. Lapolis yo vin vòlè, se vòlè ki vin fouye kay moun, vin touye moun. Yo kraze kay nou, yo vòlè 2 moto pou nou, ke yo boule 3 moto. Èske sa se jistis li ye? Kot sa ap mennen moun? Men tout sa n ap mande, n ap mande kòm tout sa k fèt, li fèt alèd de Toto Bòlèt. Men poukisa nou menm nou epengle se Toto Bòlèt ki alakoz de tout zak sa yo? Paske li bezwen achte tè pa bò isi a, nou konn kòman l fonksyone, depi l vini l achte ti kal sa, depi w dakò vann li, l tou pran tout, li met nou tout deyò. Li pran tout, nou pa dakò annafè a nèg sa. E gen moun nan zòn nan ki sibi de ak sa yo deja? Anpil. Sitou pou bò legliz la anba. Gon kote ki rele Kajira. Li t achte yon ti kal tè lan men yon moun. Li tou met tout moun sa yo deyò nèt, li tou pran tout tè a. Men dam nan vin mouri, pitit dam nan Sendomeng, mesye a vin mouri, li tou pran tout tè l, pa gen moun ki ka pile tè sa. Pou bò lakay li ankò, anlè Taraz. Tout ti malere yo, l met tout deyò, l voye yo lon, izole, anba grenye, anba oberi. Li voye yo nan solèy cho a, li pran tè l. Se konsa l fonksyone. Depi w gentan konn kòman nèg la fonksyone, ou pa sèvi avè l. Se sa misye chwazi fè. Li mete yon pil nèg anfas nou, nenpòt 14 nèg, 11 manch long, touye moun. Si nou t ap byen gade, lè n ap moute nan wout la, nou t ap wè mò yo atè anba. Kòm nou potko, m pa konn si yo te gentan leve yo. Men konbyen moun yo di ki mouri menm nan atak sa? Gen nenpòt 4 moun ki mouri. Gen plizyè moun ki pran bal. E anojou gen moun n ap chache la, nou poko ka jwenn yo, nou pa konn kot yo ye. Èske nou rive idantifye inite ki mennen operasyon an? Wi. Moun ki mennen operasyon an, se Edgar, se Pouchy, se Osner, se yon patnè Taraz ki rele Tipa. Misye bay non l rele Tipa, men misye rele Fenel. Moun sa yo lapolis yo ye oubyen? Non, non, gran nèg yo ye, gran nèg. Men lè n ap antre nan Dezire a, nou remake nou mesye lame yo menm, yo te nan antre a. Èske yo pa t akonpanye de mesye sa yo pou mennen operasyon an? Non. Mesye yo, yo simaye moun. E pa, bon plis, kòm nou wè y abiye an lapolis, nou di lapolis men se nèg Jenèf yo. Se nèg Jenèf yo, nèg Babekyou yo, mete a nèg Tibwa yo, se yo k fè tout travay yo. Yo aliyen moun tout konsa nan zòn bò kay Toto a pou gen kontwòl nou. Paske se anfas yo nou ye, depi anfas yo yo menm, yo wè nou. E yo lage 2 dwòn k ap vire, k ap ba nou kontwòl, k ap bay tout enfòmasyon de nou menm. Men ki bò n ye, men kòman n kanpe, men kòman n poze. Bon, se bon pye nou, paske e nèg lanmòn nou ye, nou konn raje nou, nou konn zòn nou, nou vide kò nou nan sa k fè nou kanpe la a nou menm. Men nan espas sa a, nou remake plizyè kay boule, èske pa gen moun ki viktim ladan yo? Non. Lè nèg yo rive dè do kay la la, yo ouvè anpe bal, moun yo gentan kouri. Se tout bagay ki boule. Te gen dèlko, fil, ou konn kay, kay abitab, kot tout moun rete. Se tout bagay yo k boule, men pa gen moun ki viktim anndan kay yo. Anpil moun nan lari a tou, nou poko konstate, nou pa konnen yo, nou poko wè yo. Jiska mentnan n ap pale la, nou poko gen moun nou poko wè. Tankou ki moun nou poko wè? Lòt moun nan zòn yo. Ki nèg nan operasyon an, ki kote w te ye ou menm? M te la. Lè m wè nèg yo ap vini, kòmsi m te yon distans. Nèg yo pete bal, m fon jan m plante anba mayi m ale. Yo tire dèyè m tou. Wi, kout bal sa e mak bal ale. E bal ki frape nan. Bal ki pèse sa pase. Wi. Li te sou ou? Wi, li te nan men m, konsa. Epi tou, nèg yo, lòt ti patnè ki t avè m, nèg yo ba l bal, tonbe. Li pran bal nan la. Misye mouri oubyen? Misye, nou pa wè misye, nou poko wè. M pa konn si l mouri, si l pa mouri. Dakò, mèsi. Epi tou nèg yo pran anpil kòb nou tou, kòb ti malere te genyen pou yo viv. Nèg yo pran. Ak de lisans yo. Kòman ou fè pran kòb sa? Anvan yo bout dife, yo fouye kay la anvan, mesye. Wi, yo vòlò moto nou, yo vòlò de moto pou nou. Yo di men sa nèg yo bliye sou tab. Men ni, ale sa, e nan met dife, yo bliye sa sou tab la la, sa pran dife, men ni. Sa sa ye la, sa sa ye? Chajè. Pa konn kisa mwen, m pa konnen, men pou m wè l. Chajè sa pa t gen bal ladan l? Bal yo pete! Yo l pran dife, l pete. Ah, ok. Sa vle di nan moman operasyon nèg yo bliye chajè kamyon nan? Wi, y ap fè plezi, wi, yo bliye l. Li pete, kòmanse bal yo pete anndan l. Yo pa kite anyen pou nou, yo pran tout bagay nèt. Dakò, mèsi. Menm tenis, jaden, nèg yo pase nan jaden, yo fè chay yo y ale. Wi. Menm kawòt nou gen yo, yo antre nan jaden, yo pran kawòt y ale, sele machin yo y ale. Yo pran 14 dola nou anndan. Nèg sa yo visye yo ye monchè. Men èske ou idantifye kiyès nèg sa yo? Monchè, nèg sa yo, gen nèg ki rele Pouchi ladan, gen nèg nan ti bra mele avè tout kalte, nèg blanch m pa konnen. M pa konnen si e, m pa konnen nèg enteresan, m pa konnen nan ki peyi yo soti mwen. E nèg yo pa ta inifòm sou yo, yo pa ta machin lapolis tou? Yo a inifòm, yo gen machin, plak leta yo kite anlè a, 3 machin. Yo kite machin yo desann sa yo desann. Yon relijyon. Byen maten a tout, gen koze nan peyi a, José Lexidor gen koze nan peyi a. Dosye ensekirite. Le secteur privé est paniqué. Le secteur privé des affaires est paniqué, byen maten a tout. Ah oui, avec de quoi. Ah oui, le secteur privé des affaires est paniqué et également divisé sur la question. M ap ensiste pou nou, ban m repete pou nou, mesye. Dosye ensekirite, le secteur privé est paniqué et divisé sur la question. Alò, sur la question, sou kesyon ensekirite a? sou kesyon ensekirite a. Yo panike paske ou wè sa k ap, sa k pase Matisan yè, sa k pase nan Ba Dèlma, kesyon dechoukaj biznis yo. Èske w la? E, Pyè Maten Latout, jenerasyon nan sektè prive a k ap pran kou semèn sa a, se jenerasyon 40 an. Donk se de jèn gason. La génération montante. La génération montante. E jenerasyon sa a pa gen anyen pou l wè ak kesyon politik di, jan ke w wè jenerasyon avan yo a te enplike nan kesyon politik. Kounye a, jenerasyon 40 an sa a, yo kanpe anfas jenerasyon avan nan sektè prive a, epi y ap di mesye yo li pa posib paske jenerasyon 40 an ki nan sektè prive a kounye a, yo konnen ke gen anpil zam se mesye ki nan jenerasyon avan yo ki ba yo nan peyi a. Se Louko Désir k ap pale nan peyi a. Ban m repete pou nou. Mwen repete pou nou? Mwen repete, wi. Ban m repete pou nou. Ok? Le secteur privé des affaires sur la question de l'insécurité en Haïti est paniqué et divisé. Yo panike paske sa k ap pase la kòm sitiyasyon nan Matisan, egalman nan Ba Dèlma kote ke bandi yo ap dechouke biznis, sa panike yo. E gen de ladan yo tou, menm si yo pa dechouke biznis yo, men biznis yo pa ka ouvè. Biznis yo pa ka ouvè. Yo pa ka fè kòb. D'une manière ou d'une autre, yo pran kou tou, yo frape tou. D'une manière ou d'une autre, yo pran kou tou, epi yo vin pratikman mete a la tranp, paske lè dife pran kay kamarad ou, men fò mete bò a la tranp. E jenerasyon biznismann sa yo, jenerasyon sektè prive sa a, se jenerasyon ki gen 40 an jodi a. E ki pa dakò, ke m atann a tout, a jan jenerasyon avan nan sektè prive a fè politik nan peyi a, e jenerasyon 40 an, li pa nan kesyon politik di ke jodi a, jenerasyon avan te konn ap fè a. Yo divize paske yo pa dakò, paske yo konnen ke se jenerasyon avan nan sektè prive a ki bay zam jodi a a dènye nan geto a pou kreye sa k gen la. E Louko Désir k ap pale nan peyi a la. Ah bon? E poukisa yo panike tou? Blan an rantre nan kesyon, e pa rantre nan tout. Ah bon? Paske w ap li ke Etazini Damerik, m pa konn pou ki rezon Etazini Damerik pa ka kite Ayiti dekole. Men yo kenbe Ayiti nan kòd pou l pa fon pa. Donk lè gon sitiyasyon ki rive nan peyi a, jodi a, w ap wè Etazini frape pye l atè. Sa ki gen la a tou, fò mwen di w ke li lye avèk kesyon Larisi a tou. Ou pa wè se depi lè Larisi fè deklarasyon li di ke l ka ede Ayiti nan kesyon bagay gang yo, ou wè Etazini kòmanse bouje kò l? Li kòmanse bouje kò l. Kounye a Etazini kounye a la. Men bouje kò a Louko, ki sa l fè de konkrè? Non, tande, m gen enfòmasyon pou ou pi devan m va ba ou. Mentnan bouje kò a la, w ap wè ke gen de nèg, gen de nèg ki nan sektè prive a, ou te di lòt jou tout ki te konn finanse manifestasyon. Epi Etazini di yo, ekoute, apati de jodi a, pa gen bagay finanse manifestasyon ankò. Ok, gen ladan yo tou, viza yo koupe. Gen ladan yo tou, yo menase pou yo te menm koupe rezidans madanm a pitit yo ki laba a. Ok? Enben, jodi a nan sektè dèzafè la, nèg yo panike, paske blan pa la avè yo. Kesyon 11 fanmi ke Jovenel Moïse di l pa okouran sou kesyon zam yo, mwen, mwen di sa a se yon mannigèt. Ok? Paske jodi a la, si Prezidan de la Repiblik la li mete yon komisyon sou pye, epi komisyon bay yon minis, ok, ki te la, enfòmasyon, kounye a rapò a pa rive jwenn li pa kenbe? Èske w la? Sa pa kenbe. Li pa kenbe paske se ou ki fè komisyon an. Se yon komisyon prezidansyèl, se prezidan ki mete l, soti arete l, moute komisyon li. Premye moun l ap bay rapò se prezidan. Byen si, ok, men mentnan, Rat konnen sa k konnen fè maten nan tout, barik mayi a rete la. Paske gen de nèg jodi a ki nan sektè prive a, ok, gen de bagay yo te konn fè nan peyi a yo pa ka fè ankò. E nèg yo trè panike, e nèg yo divize sou kesyon ensekirite a pratikman donk nan peyi a. Enfòmasyon! Enfòmasyon! Yè, fè maten nan tout, lapolis debake nan Laboul 12. Gen 5 bandi ki tonbe nan Laboul 12. Sa w di m la bon? Ayayay! Enfòmasyon! Yè gen 5 bandi ki tonbe nan Laboul 12. Donk lapolis atake bandi yo Laboul 12. E jodi ankò gen operasyon de lapolis nan Laboul 12. Koulye a menm, koulye a menm. E mesye yo panike menm nan tout. Mentnan la kesyon, èske kounye a Ti Lapli avèk Izo pral ranfòse Laboul 12? Non, asireman. Ok. Paske menm jan menm jan Krisla ap goumen alò sou 2 fwon an, l ap goumen anba, l ap goumen anlè avèk nèg yo, ebyen se si ke nèg yo y ap goumen tout kote tou. Vwala. Mentnan, n ap ret tann pou n wè, men moun Laboul 12 kòmanse yon ti jan tèt frèt, paske yè wè lapolis debake, efektivman gen 5 bandi ki tonbe donk Laboul 12. Yonn ladan yo se chèf la, ki genlè pran bal, donk n ap tann pou n wè sa k ap pase jodi a nan kad de nouvèl operasyon lapolis ap mennen Laboul 12 jodi a. Alò, gon zanmi ki di m tou lapolis ta mennen yon operasyon tou nan Remi, nan zòn kote 400 Mawozo li menm tou li ap opere. Wi, Kwadèboukè. Paske te gon pwoblèm, te gon pwoblèm, gon pwoblèm antre Lanmò 100 jou avèk yon sèten Sévère. Ok? Yon sèten Sévère. Sévère la gen lè se ta nèg ki ta pwòch Yonyon, ki se tèt 400 Mawozo a, ki jodi a donk ki nan prizon. E donk se yon batay ki pratikman antre yo. Menm jan Robinson t ap di talè la, se yon batay entèn. Ok? Yon batay entèn. E Lanmò 100 jou debake nan Remi, e misye ranmase moun, Epi li fè sa pou l fè, donk, epi li enstale baz li nan Remi, epi li enstale baz li, donk, nan Site Doudoun. Donk, nan moman la, lapolis ap mennen yo. Men fò mwen di w, Kwadèboukè, se chak jou lapolis tire yonn ou de bandi. Pawòl la pa pale nan laprès. Ok, nan baz 400 Mawozo, wi. Se prèske chak jou, wi. Men, gon bagay Brown sot di la tou, e Louko, e 400 Mawozo a la tou, yo an kèt de teritwa kounye a tou. Y ap etabli tantakil yo la sou tout zòn plenn nan. Sou tout plenn nan la, y ap mete pye yo nan chak zòn. Enfòmasyon Josué Lexidor. Enfòmasyon Pierre Martin Tatout. Enfòmasyon Esaü César. Se 22 fwaye de gang ki nan kapital la sèlman wi. 22. Nan kapital la sèlman? Sèlman. Ayayay. 22 fwaye de gang nan kapital la sèlman. Sa nou wè kòmsi Matisan avèk Vila de Dye, se sa nou, se sa, non, se 22 ki genyen nan kapital la, 22. Alò se sa yo moun plis konnen. Wi, se Tibwa, Gran Ravin, Vilaj de Dye, 400 Mawozo. Men se 22, 22. Sa vle di ke dosye ensekirite peyi Dayiti a se yon gwo dosye li ye. Ok? E, mesye, lapolis nan moman n ap pale a la, fòk mwen di w ke Polisye ki te nan operasyon pou boule kay Babekyou a, yo tout pral pran pwomosyon epi y ap ba yo, kòman yo rele bagay sa, prim de risk. Sa y ap ba yo, reprann ankò. Polisye ki t al nan operasyon boule kay Babekyou a, yo tout pral pran pwomosyon epi yo pral ba yo prim de risk. Dènyè enfòmasyon, tout polisye ki te nan operasyon boule lakay Babekyou a. Ou sonje lè 2 polisye te mouri anba a? Wè, wè. Tout polisye ki te nan operasyon boule kay Babekyou a, yo pral ba yo pwomosyon epi yo pral ba yo prim de risk. Alò, m wè yon seri de imaj tou kote kote gen de polisye ki chita avèk zam nan men, kòmsi m ta di w yo ta about nan batay lan. Byen antandi, lapolis pa kominike semèn sa yo menm. Imaj sa yo, yo montre Bagay la, alò, goumen an rèd anba a, nan Dèlma. José Lexidor, enfòmasyon pi rèd. Pi rèd. Nan deba, enfòmasyon! Lapolis fèk ranfòse pa dè ekspè. Fèk ranfòse pa dè ekspè. Lapolis fèk ranfòse pa dè ekspè. Non sèlman sa, èske ou konnen ke Pèmèt ta tout 15 blende Jovenel Moïse achte lotrejou la, se 2 milyon yo koute an total. 15 blende a koute 2 milyon dola an total. Sa vle di kisa? Kòman blende, kòman 15 blende ka fè koute 2 milyon dola? Sa vle di pa gen blende menm. Mezanmi. Sa vle di Josué pa gen blende menm. Pa gen blende, pa gen blende, pa gen blende. Dayè, ou te wè, ou te wè rezilta a lè nan premye tès yo te pran, premye frap yo te pran. Nan premye pote boure a. Wè, nan premye pote boure a, ou te wè rezilta. Èske w la? Kòman 15 blende ka fè koute 2 milyon dola? E di pa gen blende menm. Pa gen blende. E n te pale de sa Louko isi an, kòman fè e dè alò dè materyèl pou lapolis, se pa dè ekspè de la pnh ki achte yo, ou di mwens konseye, ou di mwens fè akizisyon yo. Se dè sivil nan palè nasyonal ki yo menm e fè yo. E se pwoblèm palè nasyonal e prezidan Jovenel Moïse te mal konseye nan kesyon blende sa yo. Paske kòb la fèt depi anlè. Tout moun konn istwa lajan sa deja. Ok? Lajan blende, 15 blende a, tout moun konn istwa lajan deja. Enfòmasyon m pral ba w la rapid. Tande non mesye, genyen on dizèn de blende k ap soti Monreyal nan jou k ap vin la. Sa w di m la? Se blende tèt chaje. A tande a. Gon dizèn de blende k ap soti Monreyal. Sèt fwa sa e bon bagay? Dènye nivo. Blende pou lagè. Bon bagay. Avèk sipò ameriken, mon frè. Bon lò. Bon bagay. A tande, ka votre la pa avyon. Ah, bon bagay. Donk sa vle di, Josué, mezanmi, madam, mesye, wè maten deba, se maten deba pou n tande, paske se nou k ap ba w verite a. Pran ti pasyans, pran ti pasyans, oke, jan m te di l nan maten deba pandan semèn nan, donk fò nou fè yon ti sakrifis, oke, paske avèk ranfòseman lapolis sa ap gen la kounya la, yo pral mache sou Izo, yo pral mache sou Gran Ravin, e yo pral mache sou 400 Mawozo, yo pral mache sou tout gang ki gen pratikman nan kapital la. Antouka, il n'est que d'attendre ke popilasyon an vrèman, e Louko, e pa kapab ankò, e yo a bout souf, paske, ekoute, gen de moun se nan lari an chak jou yo manje, e si batay la ap fèt, e jan w di an, ou mande yo pran ti pasyans, ke yo pran ti pasyans, epi batay la fèt, yo libere peyi an de moun sa yo vrèman ki anpeche moun viv nan peyi an. Louko. E jodi a, José Lekitò, e byen maten tout, si gon konsèy m ap bay nèg palè nasyonal yo, mesye ki nan antouraj prezidan Jovenel Moïse yo, fon ti kanpe sou afè bagay kouran, sou afè bagay wout. Wi. Priyorite a la se sekirite li ye. Bay tè, ok, rès tan ki rete pou prezidan Jovenel Moïse la, fè l bay tèt li defi kesyon ensekirite a. Wi, sa se son priyorite. Tande, pèp ayisyen jodi a, m ap ba w manti. Konbyen, pèp byen maten, ke pèp la gen konbyen tan san kouran, konbyen tan san wout, li pa viv? Li pa mouri pou sa, wi. Li pa mouri, men ensekirite a, menm si l gen wout, menm si l gen kouran, kòman l ap fè mache? Non, a pa gen pi gwo konsèy non w te ka bay la e Louko. Paske la, paske nan moman la, e pa kouran moun, prefere moun yo rete nan blakawout, y abitye avè l, e prefere moun yo rete san kouran vre jan w di l lan, paske y abitye avè l, yo pa mouri, olye ke y ap pèdi lavi yo e chak jou anba kout zam bandi. Trè byen. Donk, fon ti kanpe sou pwopagann, sou kesyon pwopagann, e wout, kouran 24 sou 24, fon ti kanpe. Referandòm, bay sa yo, fon ti panse peze sou yo. Fon ti kanpe sou yo. Jodi a, bay tèt nou defi kesyon ensekirite a. Donk, si Jovenel Moïse ap kite yon mayo peyi a, bay tèt nou defi sa, di l ap kite peyi a anpè. L ap kite peyi a donk avèk sekirite. E Louko. Ke m pa vin kwè non, men madan Tato. Louko. M pa vin kwè. Louko. Wi. Wi. E gen yon bagay ou di la, m ta renmen n fon ti bak sou li pou nou al eseye konprann li. Antre ansyen moun ki te nan sektè prive a avèk pitit pitit a yo, pitit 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 nouvo yo. E daprè ou menm, politik ansyen nèg sektè prive yo t ap fè, èske timoun yo wè politik sa kont peyi an, yo menm yo ta renmen fè yon lòt politik? Èske, ki kote kontradiksyon an ye la? Se prèske, se prèske sa, Pè Anton Anton. Ki nèg di w nan sektè prive a? Paske mwen m pale avè, m pale avèk yo. M pale avè yo, donk, de tanzantan. Nan sektè prive a, gen de klas, gen de gwoup. Ok? Gen, anfèt, gen 4 kategori nan sektè prive a. Ok? Le secteur privé des affaires. Gen 4 gwoup, gen 4 kategori. Gon kategori, se de konsèvatè. Ok? Ki te la depi sou Duvalier, epi ki la, yo mèt di yo se de konsèvatè. Ok? Gen yon lòt kategori, sa se dezyèm kategori a, ki se de pwogresis. Konsèvatè a li menm li pa vle peyi a chanje li menm. Ou la? Li ta renmen kòm ta di w menm privilèj li te gen sou Duvalier yo, pou l tou gen yo, ti afè pa l, tè a goch a dwat. Èske w la? Chanjman pa pou li. Li pa dakò, li pa dakò nouvo moun vin nan biznis. Li konfòtab jan li ye a. Li pa dakò. Nan sektè prive a, gen de konsèvatè. Konsèvatè a li menm li pa nan afè peyi avè w, sa se afè enterè, afè enterè fanmi l, afè enterè gwoup li, afè enterè klas li. Epi gen de pwogresis. De pwogresis w ap wè gen de nèg ki fè biznis nan sektè prive a, yo ouvè biznis lan, yo envite lòt ti nèg klas nwa nan biznis yo. W ap wè nèg sa yo tou gon lòt diskou, les progressistes du secteur privé. Èske w la? Ok. W ap wè tou nèg sa yo tou gon ekip machandaj yo pa ladann nan peyi a tankou bagay afè dola monte desann. Nèg yo pa nan, les progressistes yo pa nan afè bagay kraze peyi. Ok? Okontrè les progressistes du secteur privé yo ta renmen wè peyi a chanje. E yo goumen anpil ladan yo pou peyi a ta chanje malerezman jiskaprezan yo poko kapab jwenn rezilta. Twazyèm kategori a se les anciens, anfèt ou te ka di konsèvatè yo tou, les anciens, anfèt l'ancienne génération, èske w la? Epi katriyèm kategori a se la nouvelle génération. Èske w la? Mentnan nouvèl jenerasyon an, li pa wè bagay yo menm jan avèk ansyen, ansyèn jenerasyon an. E nouvèl jenerasyon an tou jodi a, pa bliye, li pi pre pèp la tou. Paske pa bliye, ansyèn jenerasyon menm entèna tout, gen ladan yo ki pa t menm te fè lekòl ann Ayiti. Nan ansyèn jenerasyon an. Sa se klè. Se laba yo soti, kote yo soti a, yo vin la, epi yo viv, yo enstale yo. Men la nouvèl jenerasyon, yo te Senlwi. Yo te lise fransè, yo te nan lekòl atè a la, avèk ti nèg. Èske w la? Yo plis enprenye yo nan tè a. Yeah. Donk yo pi pre, yo pi pre pèp la tou ke ansyèn jenerasyon an. Donk nouvèl jenerasyon yo menm jodi a, y ap eseye gade tèt yo fas a peyi a. E gen anpil bagay ke ansyèn jenerasyon te konn fè. Bon, w wè gen de nèg nan nouvèl jenerasyon sektè prive a ki pa dakò avèk yo. E youn ladan yo, se afè kesyon zam nan. Paske nan nouvèl jenerasyon an, gen anpil ki konnen tou ke se gen nèg nan ansyèn jenerasyon an ki bay zam nan peyi a, ki distribye zam nan peyi a. Ok? E nouvèl jenerasyon kounye a la, l ap plenyen paske biznis ap kraze. Pa egzanp, biznis ap kraze epi li pa gen rapò a politik. Èske w la? Men kòm se papa yo k ap fè politik. Se pur biznis ke y ap fè yo menm. Se yo menm, yo menm y ap fè pur biznis. Mentnan kòm gran papa l te nan politik, e granmè l te nan politik, papa l te nan politik, kounye a li vin ap peye pou sa petèt ke ansyèn jenerasyon te konn fè. Ebyen se sa la reyalite jodi. Ban m mande w yon bagay non. E ou konnen ke genyen Ti Tony se vòb. Wi. E aprè ke gouvènman an te fè yon gè avèk Dimitri, mete l deyò, e Ti Tony te vin pati. Èske Ti Tony te kite peyi an tou? M pa janm konnen kilè l retounen. Men, e sa k pase an, yo gade ke Babekyou te gon gon revòlt kont Dimitri, e Ti Tony se kouzen, e m te kab di w Dimitri. E li pa klè, selon moun ki fè analiz yo, se menm batay, se kont la fanmi Vòb. Èske daprè ou menm ou jwenn son sa tou? Nan dosye Ti Tony an, fòk mwen di w ke Ti Tony se avan li te Vòb, tande, avan Ti Tony te Vòb, li te PHTK, li te Mateli. Ok? Li te Mateli. Li gen dwa pa t PHTK, men li te Mateli. Ok? E Ti Tony, Ti Tony kandida la prezidans, se te sou garanti prezidan Michel Martelly. Ah bon? Mentnan se, wi, mentnan se Wilson Laleau li menm ki t al fè entèvyou. Ou gen Ti Tony e Dozeni e Kawouli. Kawouli, Ti Tony e Dozeni, Kawouli, yo tout te kandida la prezidans. Menm ekip la. Se te menm pratikman menm ekip la, lekip de Martelly. Mentnan Wilson Laleau li menm, se li k t ap fè odisyon, li t ap fè entèvyou a nèg yo. Kòm li se nèg Nòdwès oubyen m pa konn nèg ki bò li a, men li te li gon sètèn relasyon avèk Jovenel Moïse e ke Jovenel tou, ou kapab wè Jovenel tout entelektyèlman e teknikman, ok, te pi byen prepare ke nèg yo. Kounye a tout lòt nèg yo tonbe nan entèvyou. Èske w la? Mentnan, Ti Tony vin vòb paske Ti Tony se zanmi Dimitri, jodi la se kouzen Dimitri. Donk nan kesyon biznis. Men magazen Ti Tony ki ke Babekyou anvayi a, politikman li vle di yon bagay. Paske yon moun k ap gade, li ka di w ke jodi a se pouvwa a ki voye kraze magazen Ti Tony paske Ti Tony gen rapò avèk Dimitri Vorbe. Èske w la? Paske twa ka moun dakò se pa dechoukaj sa, se vòl. Men paralèlman, sa se sa, sa, madam mesye ou nan maten deba, se verite k ap pale la. Paske lè jou nou pa pale verite nan emisyon sa nou mèt kite l fèmen l. E li te di sa. Ok? Mentnan politikman, dechoukaj magazen Ti Tony an, li vin parèt, moun k ap analize tou, li klè, paske pa bliye ke jodi a, mezanmi, m ap di nou yon bagay, èske nou konnen ke jodi a pèp ayisyen trè entelijan? Gen de nèg jodi a k ap fè politik, pou yo menm yo an 86. Kòmsi nenpòt ki pawòl yo lage nan men pèp la, epi pèp la pran. Non, e pa vre. Non, se pa menm, se pa menm epòk la. Se pa menm epòk la, monchè. Kòmsi yon nik kanpe nan radyo, di yon bagay, epi apre sa anba anba, y al pase, y al negosye anba tab. Non, pèp la konnen. Èske w la? Mentnan, dechoukaj magazen Ti Tony an, tout moun klè sa k ap fè lekti politik, sa k ap fè analiz politik, li vin parèt ke se Jovenel Moïse ki voye kraze magazen an pou kesyon vòb. Alò gen kesyon ki t ap pale, ki t ap pale, epi bon, Anthony te konn nan manifestasyon kont Wi, pou kesyon Dimitri Vorbe, e ke gen lè Ti Tony te konn finanse manifestasyon bagay konsa, ok. Men pèp la tout paralèlman tou, pawòl ki gen nan kesyon dechoukay magazen Ti Tony an, gen nèg ki di w ke Ti Tony an fayit, li gen dèt agoch e adwat, donk magazen an dechouke, jis pou asirans ka peye. Gen pawòl sa tou wi. Èske w konprann? Gen pawòl sa tou. Lè l di ke kounye a se nou menm ki pou konnen kòman n ap fè jijman an, ou menm k ap tande emisyon Maten Deba, w a konn kote w kanpe men yon sèl bagay, verite a, l ap blayi kanmenm yon jou oubyen yon lòt. A wi, a wi. Ok? Peyi a p ap toujou ret jan l ye a. Wi, yon jou, yon jou oubyen yon lòt. Mentnan, poukisa jodi a? La question que l'on doit se poser, madame, monsieur. Poukisa jodi a, Ameriken ap sipòte prezidan Jovenel Moïse? Li okouran ke genyen de nèg nan sektè prive k ap finanse gang, gen de nèg nan sektè prive k ap bay gang, k ap bay gang zam, gen de nèg nan sektè prive ki nan trafik zam, nan trafik minisyon. Li okouran. Mentnan, la kesyon ojodwi ke w dwe poze tèt ou, Josué, poukisa Ameriken pa entèvni? Wi, dirèkteman di bon, vwala, Men le signal doit venir d'Haïti. M ap ba w yon egzanp ki klè. M ap ba w yon egzanp ki klè. Tande byen, madam, mesye, ou nan Maten Deba. Le cas du dossier de Dimitri Vorbe. Poukisa daprè w menm, Dimitri pa ekstrade la an Ayiti la? E Jovenel Moïse, li bay tèt li defi sa pou Dimitri ta vin reponn kesyon lajistis la jodi a la wi. Kisa k pase? Leta ayisyen fè yon aksyon. Li fè yon aksyon kont Dimitri. Li di blan an, men yon moun m ap chèche, moun nan lakay ou. Kisa w wè Ameriken fè? Ameriken pa arete Dimitri Vorbe sou baz lajistis ayisyèn k ap chèche l. Non. Kontravansyon l te gen avè yo menm. Men kòm Ameriken li menm, kòm Ameriken Pierre Martin Tassout l ap fè politik avèk Ayiti, kòm Dimitri te gen yon dosye imigrasyon ki pa t klè, li pwofite kenbe misye nan prizon pou 8 jou sou dosye imigrasyon an. Èske w la? Li kenbe l nan prizon pou 8 jou sou dosye imigrasyon epi l tou di misye, a, ti kòk, si w bat kò w la, w ap desann Ayiti. Men paralèlman, li tou pwofite negosye fè òdonans, kote òdonans sou dosye Dimitri a? Li pa janm soti non. Ki jij ki ka bay li nan peyi a la? E depi òdonans lan soti, kounye a Leta ayisyen pral reyaji, epi ameriken pral reyaji tou. Se pou n montre n, madam, mesye, se sa n t ap pale yè a, Josué Lexidor. Blan pa gen anyen l ap vin fè pou w la. Non, anyen. Tout nèg, tout, a, Pierre Martin la tout, souke klòch la pi rèd. Nou mèt pale, ou klè. Tout nèg, tout nèg, e m te, yè, yè maten m t ap di nan maten deba. Tout nèg ke w wè blan aji sou yo dirèkteman an Ayiti, tande byen wi, suivez mon regard. Tout nèg ke w wè blan, ke ameriken pran desizyon kont yo an Ayiti, sou dezòd oubyen sou enplikasyon nan kesyon politik nan peyi a, se paske tou senpleman yo se ameriken. Wè. Ebyen, y ap aji a pitit pa yo. Y ap aji a pitit pa yo, yeah. Konprann byen wi. Men on nèg ki pa ameriken, Lèzetazini p ap janm ka aji avè w san lotorizasyon, san la pèmisyon de Leta ayisyen. Yeah. Non men pa bliye, se on peyi a lòd li ye, se on peyi a lòd, yo pa entèvni nenpòt kòman. Depi ou wè yo entèvni, ou an kontravansyon avè yo pèsonèlman. Egzakteman. Mentnan, kesyon w nèg ou se prezidan, ou ouvè vant ou bay blan, sa se ou menm ki vle l. Si w vle vann peyi a, sa se ou. Se ou. E blan pa sòt li menm, sòt ki bay enbesil ki pa pran. E lè yo mande w, lè yo mande w Louko, se ou k pou konnen pou pa bay. Ou menm, vwala, se ou menm ki konnen ki pou pa bay. Lè yo mande w, se ou k konnen pou pa bay. Yeah. Kesyon w ap vin pran pòz kòm ta di w, anchè, ou antre nan bòn gras blan, paske w vle rete sou pouvwa, tout sa blan, e mande w di yes sir, yes sir, yes mister blan, blan pran. Blan pran, men pa bliye, lè zen an pete a, blan pap kanpe avè w non. Non li pap kanpe avè w. Dayè istwa nou moutre ke yo pa janm kanpe avè nou vre, avèk prezidan yo vre. Dimwens yo sèvi avè yo pou yo pran enterè, pou yo jwi de enterè pa yo. Trè byen. E yè maten nou sou kesyon an. E se la ankò m rejwenn senatè Jacques Sauveur Jean. E fòk mwen di w ke entèvyou Jacques Sauveur Jean yè maten an, li fon, li fon, li fon, li fon karton. A wi, yon gwo entèvyou. A wi, li fon gwo bri atravè lemond. E ke m ap salye maten an. Se la m dakò avèk senatè Jacques Sauveur Jean. Ke nou menm se te pozisyon n nan Maten Deba, e pèp la k ap tande Maten Deba jodi an, ekoute, nan eleksyon fò n voye, fò n vote dè moun ki gen karaktè, dè moun ki ka gade blan je nan je. Klè.